nou objektif pasaj ou Okay? E paske mwen menm tou m se yon viktim tou. Rezon moun ki viktim yo, se frè ak sè m ke yo ye. So nou deside pote sipò pa nou ba yo. So an gwo se sa, ou konprann? Sa vle di ou vini an èd a moun ki viktim yo? Yeah, moun ki viktim yo. Ok, kisa w pote pou yo konsa jodi a? E bon, nou pote flash, nou pote manje, nou pote kòb. Yeah, mesye Dure pa peu de chose. Se nèg pa peu de chose mwen ye men menm. Guys, nou pa vle di anyen. Pale monchè, prezante tèt ou monchè. Ou te mèt pale. Ok, non pa m, non pa m se Mapsion, m se yon byolojis medikal. M vin bay èd mwen la. Yo. So, non pa m se Robens Pierre-Fils, but m se TS, m vin bay social worker, m vin bay èd mwen la nan gran konba sa. Mwen se moun yo ap fè yon travay ki pozitif la. Bon ba. Ok, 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 ok. N ap salye tout moun an jeneral, non pa m se Maroti Anthony aka Tony Mix. Jounen jodi an la, pa gen pale anpil, se pase a laksyon. E nou konnen ke Sid lan frape pa tranbleman de tè, gen anpil moun ki viktim e ke fondasyon Tony Mix lan, li menm ki te konn fè deja, e n ap kontinye fè. E nou konnen ke Tony se yon nèg ki bay anpil konsèy, nou bay blag anpil sou entènèt, e nou met plezi tout kote, but gen moman ki rive, ou pa ka ret ap gade konsa. Ke jan nou konn fè l deja. So, jounen jodi an la, nou gen fondasyon an ki gentan pare tout kichòy li pou pote sipò li nan Sid lan avèk anpil moun ki viktim. So, nou pare deja. E fondasyon an la depi an 2011. Kòmsi gen de bagay ke nou fè, nou jis pa medyatize l. Bon, jan Tony di l lan, fondasyon an la depi an 2011. Nou abitye voye timoun lekòl, peye inivèsite pou timoun, nou fè kaye, nou bay liv, nou ede moun yo nan tout sa yo genyen pou yo fè. E moman sa a, nou twouve se yon moman ki trè enpòtan pou nou menm, pou nou gade moun lakay yo, moun nan sid yo. Donk, e nou gen ti kichòy nou pote pou yo la a. Nou gen yon kit ki gen kèk, nou ap gade la a, sa se yon ti pat. Epi nou gen spageti, spageti, nou gen sèvyèt ijyenik, nou gen lwil, nou gen lwil, nou gen diri ladann tou, nou gen flach ti solèy, nou ka klere, nou gen yon lòt kit solè ankò, nou gen lèt ladann. Li kapab chaje flach lan. Gen dlo, si w ap gade la, w ap wè gen. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo a. Ebyen videyo jodi an se yon bèl videyo kote Tony Mix ansanm avèk Florence bay yon gwo sipò ansanm avèk anpil moun ki nan nesesite. Nou pral rantre nan videyo a kounya, ann swiv. Di nou objektif pasaj ou Okay. E paske mwen menm tou m se yon viktim tou. Rezon moun ki viktim yo se frè ak sè m ke yo ye. So nou deside pote sipò pa nou ba yo. So an gwo se sa. Ou konprann? Sa vle di ou vini an èd a moun ki viktim yo? Yeah, moun ki viktim yo. Ok, kisa w pote pou yo konsa jodi a? E bon, nou pote flach, nou pote manje, nou pote kòb. Yeah, mesye Dure pa peu de chose. Se nèg pa peu de chose mwen ye men menm. Guys, nou pa vle di anyen. Pale monchè, prezante tèt ou monchè. Ou te mèt pale. Ok, non pa m, non pa m se Mapsion, m se yon byolojis medikal. M vin bay èd mwen la. Yo. So, non pa m se Robens Pierre-Fils, but m se TS, m vin bay social worker, m vin bay èd mwen la nan gran konba sa. Mwen se moun yo ap fè yon travay ki pozitif la. Bon ba. Ok, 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 ok. N ap salye tout moun an jeneral, non pa m se Maroti Anthony aka Tony Mix. Jounen jodi an la, pa gen pale anpil, se pase a laksyon. E nou konnen ke Sid lan frape pa tranbleman de tè, gen anpil moun ki viktim e ke fondasyon Tony Mix lan, li menm ki te konn fè deja, e n ap kontinye fè. E nou konnen ke Tony se yon nèg ki bay anpil konsèy, nou bay blag anpil sou entènèt, e nou met plezi tout kote, but gen moman ki rive, ou pa ka ret ap gade konsa. Ke jan nou konn fè l deja. So, jounen jodi an la, nou gen fondasyon an ki gentan pare tout kichòy li pou pote sipò li nan Sid lan avèk anpil moun ki viktim. So, nou pare deja. E fondasyon an la depi an 2011. Kòmsi gen de bagay ke nou fè, nou jis pa medyatize l. Bon, jan Tony di l lan, fondasyon an la depi an 2011. Nou abitye voye timoun lekòl, peye inivèsite pou timoun, nou fè kaye, nou bay liv, nou ede moun yo nan tout sa yo genyen pou yo fè. E moman sa a, nou twouve se yon moman ki trè enpòtan pou nou menm, pou nou gade moun lakay yo, moun nan sid yo. Donk, nou gen ti kichòy nou pote pou yo la a. Nou gen yon kit ki gen kèk, nou ap gade la a, sa se yon ti pak. Epi nou gen spageti, spageti, nou gen sèvyèt ijyenik, nou gen lwil, nou gen lwil, nou gen diri ladann tou, nou gen yon flach ti solèy pou yo ka klere, nou gen yon lòt kit solè ankò, li gen lèt ladan. Li kapab chaje flach lan. Gen dlo, si w ap gade la, w ap wè gen ji ladan tout sa. Epi m panse, sponsor a egalman li te di li gen ti kichòy pou li ka pote pou moun yo, kèk ti bagay. Bon, e m panse ke se lè nou rive, n ap konn egzakteman. So, nou fikse 2 zòn. Se Okay avèk Lazil. Lazil, ke se yon zòn, men gen anpil moun ki pa tèlman panse avè l. Pa inyore sa yon moun bay. Yon moun bay yon papye, gade sa gran. Bon, sa k pi enpòtan nan moman an, se pa konpetisyon, se pa voye monte, se pa kraze entèl pou pase pou pi bon. Se fè yon jès. Si ke ou pa ka fè yon jès nan moman, just zipe. Opinyon pa enpòtan. Nou pa bezwen moun k ap vin pale anpil, k ap vin voye monte. Se moman se aji, ede moun yo. Paske chak ti jès konte. Ou pa konn konbyen vi ke l ka sove. E nou gen sa yo an atandan ke n ap pote. Epi nou gen 1500 prela. Epi k ap rive jwenn nou pou nou pote pou moun yo lòt semèn. Mwen gen tan pale avèk plizyè moun ki nan komite nan Okay avèk nan Lazil. Pou kit sa yo al jwenn moun ki pi vilnerab yo. Sa trè enpòtan pou nou. Se nou sanse fin pake tout bagay. Epi n ap rive sou tout moun yo. Jiske pa m janm renmen Tony Mix. Oh papi! Ou renmen Tony Mix anpil Ben? Anfòm. Bon bagay, bon bagay. Met bagay nan men papi a. Hein? Met bagay nan men papi a. Ah, ti gason, men, papi. Met bagay nan men papi. Wi. So sa vle di, n ap frape rèd. Ou pa ka bay sipò nan sa k ap fèt lan, kote ke anpil moun viktim, mwen pa bezwen opinyon w. Pa vin pale moun mal, vin fè kòmantè, vin ranse anba pòs moun. Ou pa ka ede, just zipe dan w. Tony, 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 vin akòde nou ti entèvyou silvouplè. Alò. Tony, mwen gon timoun 16 an, pye l koupe. Vin akòde nou ti entèvyou tande. Anvan m vin doktè rive sou li anba pil redi. Depi yè swa. Agèn! Agèn vin pale w! Di nou objektif pasaj ou Okay. E paske mwen menm tou m se yon viktim tou, rezon moun ki viktim yo se frè a sè m ke yo ye. So nou deside pote sipò pa nou ba yo. So an gwo se sa, ou konprann? Sa vle di ou vini an èd a moun ki viktim yo? Yeah, moun ki viktim yo. Ok, kisa w pote pou yo konsa jodi a? E bon, nou pote flach, nou pote manje, nou pote kòb, nou pote dlo, nou pote ji, nou pote yon pakèt, yon pakèt lòt bagay ankò. Ok, mèsi anpil Tony. Anpil love. Atis peyi a, lari a pou moun poko jwenn anyen. Men lari yo, men lari yo, men lari yo. E kote on moun jere sa? Young man, banm jere l non. Bay misye. Kòman pou bon jere l la men? Bon atis la di bay on moun jere l. Mwen menm se avè w m ye. Banm youn, banm youn, banm youn yon. Kite sa nan menm, kite sa. Non men, li gen mèt. Kote Babas, kote Babas la li menm? Kote Babas? Banm Babas non. Kote Babas tonè? Relax monchè. M pa bezwen kòk moun antre. Se malad yo pou bay Tony. Moun ki pa malad poko ka antre. Anvan gouvènman. Kloti ap fèt. An ba yon moun, an ba yon moun. Gade valè medsen yo. Tony, Tony, lòt bò, lòt bò. Respè. Se atis la.